Wi. Antanke predikatè a, mete li deyò. Wi. Se tout fwa ke ou pa la, predikatè a, ou pa wè w, yo wè predikatè a, mwen di w se ou menm yo wè. Egzakteman. Si tout fwa ke predikatè a vin rive nan yon etap ou wè, nan etap ou wè predikatè a ye a, ou vle l avanse pou pi lwen, ou vle l vin pi fò, pi fò, èske ou p ap avanse? Byen. Premyèman, ministè pa gen zanmi ladan l. Ministè pa gen kanmarad ni kòkòday. Mwen menm, m gen dwa wè devouman l. Mwen vle pou l avanse, se pa òdone l kòm pastè sèlman k ap fè l avanse. Non, ou pa òdone l yon lòt fason. Egzakteman. Paske sakreman òdonans vyen de Dye. Fòk nou ape l dabò. Nèg la ka travay 50 an. Gen nèg lè l poko gen tit la, li moutre li gen devouman pou l travay. Pou l fè. Kou l se dè tit la l te ye, kou l fin jwenn tit la, l ale. Men li pastè nèt, i dyak nèt, i evanjelis nèt, i predikatè nèt, i sekretè nèt. De moun te gentan vide lwil sou li la a. Li nome nèt. Li mèt vin la li bò moun ki te konnen l kòm predikatè l ap di w se pa nèg ki te predikatè sa, yon predikatè l ye wi. Li bòkò, li predikatè an menm tan. Paske gen moun k ap rele l predikatè, se moun ki te konnen l predikatè. Kounye a gen lòt moun menm k ap rele l bòkò paske l se yon bòkò pou li a. Sèke travay moun nan se youn. Men apèl la son lòt bagay. Se ke pa zanmitay, an se predikatè k avè m li pou adwat mwen, li sesi se lòt bò, fò m ta mete dezyèm pastè. Ou lè w gade dezyèm pastè a se ou menm l ap ye. O premye pastè a se ou menm l ap ye. O apot legliz la se ou l pral ye. Selon apèl la. Avan m ba ou, e byen ke m poko fin fè sijesyon an, pou m tounen, ki pwoblèm ki gen avèk lè w wè nèg yo pa vle gen de, twa, kat pastè anndan legliz la? Ann ale, pastè. Sa m t ap di, pastè, tankou nan menm sa frè Wilson di a, se menm jan tankou gen dwa moun nan bezwen sou travay, li avanse, li ka vini bonè legliz, li fè tout bagay. Yes. Demen si.